Objektif konferans lan, Arnel Bélizaire te la sou konvokasyon yon gwoup òganizasyon ki t ap batay pou chavire sistèm pouri sa. Gwoup sa a ki konvoke nou jodi an la, yo toujou ban m benefis di dout kote yo konnen ke mwen ka mennen batay popilè la ak yo san pwoblèm. Yo konvoke laprès jodi an pou nou vin di peyi a. Pi gwo pwoblèm peyi an, se pa ensekirite a, paske ensekirite a pa kreye tèt li. Pwoblèm ki koz ensekirite a, se movèz gouvènans. Dè ke gen movèz gouvènans, se nòmal pou ensekirite a grenpe. Paske tout moun ki te nan lari a ak nou yo, ki te konn ap di fò n goumen pa nenpòt ki mwayen pou n kraze sistèm nan, jodi an, yo foure tèt yo yon kote, y ap segonde e menm epole moun ki t ap souse san pèp la avan yè la. Gwoup òganizasyon sa yo jije nesesè ke li pa nòmal pou yo kontinye konsa. Nan objektif lan, yo met tèt yo ansanm, nou lanse 2 journe de manifestasyon, 29 e 30. Men 30 lan, li espesyal pou òganizasyon ki regwoupe yo. Yo di 30 lan, Desalin pral kay Petyon, li pral chache pitit Petyon yo pou n al fè yon konplo pozitif pou n retire peyi a nan sa l ye. Nou sonje batay Desalin pral kay Petyon an, lè nou te inisye l anndan FOPAC, tout moun te twouve ke se yon bon inisyativ. Men jodi a, nan sa peyi a ye a la, nou di nou pral fè l otreman. Desalinis yo pral chache les fils et les filles de Pétion pou nou wè kòman nou ka mete tèt nou ansanm pou nou retire peyi a nan sa l ye a. Paske nan movèz gouvènans ki la, nan enpinite sa ki relye a, gade nèg ki t ap mennen, yo te minis sou Martelly, yo vin manm konsèy elektoral sou Martelly, yo vin direktè jeneral sou Jovenel. Y al pale Michael Martelly mal a Jovenel Moïse, men jodi a se yo menm ki ranplase Jovenel nan Palè Nasyonal. Se ke tout batay pèp lan jodi a, li rezime a anyen. Konpwomisyon, ti pas, vòlè k ap fèt, jodi a, militan konsekan yo, regwoupman òganizasyon sa yo kanpe yo di li inakseptab. Yo p ap pran n konsa, yo rele mwen menm Arnel Belizaire votre serviteur, kòm majòdjòl yo, pou m pote mesaj la, pou m al mache fè konsètasyon nan non yo, pou n relanse batay pou kraze sistèm pouri sa a, Leta antipèp. Èske se yon batay sèlman pou 2 jou sa yo, oudimwens èske se yon batay ki vize pran lòt dimansyon aprè 30 lan? A byen si! Si tout òganizasyon sa yo reyini ansanm pou yo di sa pa ka kontinye konsa, pa bliye ke se pa nan 2 jou, ok, y ap kraze Leta antipèp sa, y ap kraze kowonpi sa yo ki ap alimante sistèm pouri a. Se ke kòm fòk yo kòmanse yon kote, 2 jou lan se kòmansman an, epi konsètasyon yo ap miltipliye pou nou fè batay la, paske batay la pa ka kanpe nan wout, kèlkeswa jan ba yo de chanje. E se pou sa nou di Akayè, Kabarè, Senmak, Pòtoprens, Dèlma, Matisan, Kafou, Miragwàn, Tigwav, Grangwav, Leyogàn, Kafoufèy, Petyonvil, nou pral voye mesaj la bay tout rès depatman yo. Pou nou di yo klèman jodi a, pou sa nou t ap batay la, nou pa jwenn li. Paske nou t ap batay pou chavire sistèm pouri an, kraze Leta antipèp la, nou p ap kanpe batay toutan ke nou poko jwenn rezilta. Se pa premye fwa pou moun ap fè yon fo pa nan lavi. Fo pa pa vle di pye w kase pou otan, fo pa pa vle di ke w tonbe pou otan. Nou fè yon fo pa, gras Bondye nou ret vivan, nan non tout sa k tonbe yo. E n ap di a tout fanmi, zanmi, paran prizonye nan penitansye ou nan Kwadèboukè yo, prizonye yo di nou menm nou dwe akonpanye yo nan lari a paske yo pa janm ka wè jij. Y ap soufri. Se yon ti galon dlo k ap fè yo benyen. N ap tann yo tout nan lari a le 30 pou vin plenyen mizè frè yo, sè yo, pitit yo ap pase anndan prizon penitansye oubyen anndan prizon Kwadèboukè. Randevou a kase sou teren an. Pa vin plenyen ban mwen. Nou louvri pòt la ba ou pou vin plenyen sò w sou beton an. Vin di sa k fè w mal, vin di sa w ap soufri, vin di de kisa w viktim, vin denonse nou tout ansanm movèz gouvènans ki. koz ensekirite a monte nan dimansyon ke li ye. Alò, bay popilasyon an pakou manifestasyon an non. Movèz gouvènans, se vre, men si sa rive, mouvman n ap fè a, li bay yon rezilta, ekip ki la a, li retire kò l, ki altènativ nou genyen aprè sa? Kòman, kisa nou pwopoze aprè, nou ta ka di, yon evantyèl depa de gouvènman sa ki la? Écoutez, nous avons des hommes et des femmes de caractère dans ce pays ki p ap rantre nan konpwomisyon nenpòt ki jan. Nou gen de teknisyen jodi a ki ka yon sekretè deta sekirite piblik k ap bay rezilta. Nou gen des hommes et des femmes de dignité ki ka minis enteryè ki ka bay teritwa a jan pèp ayisyen an espere l. Jodi a, se sa nou bezwen nou menm. Nou p ap batay sèlman pou manje. Nou bezwen manje tou, paske fòk nou manje pou n ka goumen. Men se pa batay pou manje. Batay pou manje p ap bay rezilta ke n bezwen an. Nou bezwen rezilta a peyi a pou tout sitwayen yo ka viv tankou moun, pou n al travay, pou n al chache manje. Enben se sa nou espere, se mete dèzòm ki pa gen kòd 100 ne, mete dè fanm, oke, ki pa vann konsyans yo, ni bout anba yo met nan tèt yo pou yo travay, men dèzòm e dè fanm de karaktè ki kapab pran desizyon o non de peyi. Alò bay pèp la pakou manifestasyon an non. Non, manifestasyon an, pakou a poko defini. Se aprè midi a, men sèl garanti ke nou ka ba ou, manifestasyon le 30 lan, l ap demare Kafou Ayewopò pou l al Petyonvil. Rès pakou lan poko defini paske nou poko fin chita ak Petyonvil. Nou di, Desalinis yo pwal chache Petyon yo pou n fè yon konplo pou n retire peyi a nan twou ke l ye. Se garanti sa nou ye.